Mentnan, si w anrejistre nan IFSI e ke mwa de mas la, pa egzanp, mwa de mas la, nou nan mas la, mwa de mas la pase, ou wè anyen poko vini, ou pa bezwen worry. Paske menm lòske nou voye l an avril, lefèt ke w te deja anrejistre a, y ap fè bak, y ap peye w mas, y ap peye w avril la. Èske klè? Se sa k fè, kèlkeswa kote w ye, fòk gen yon òganizasyon ke w al anrejistre pou mande, èske mwen ka aplike pou sa k rele RCA a? RCA a, kòm mwen di w, se yon lajan ke yo ba ou chak mwa. Yon chèk yo ba ou chak mwa. Si w se pou kont ou, antanke yon endividi, mwen di w li ka, mwen kwè se 525, mwen ka pa egzakteman chif la. Si w se yon koup ki pa gen timoun, li se 825. Ok? Mentnan, si w gen timoun, yo, se food stamp yo ba ou. Food stamp lan, depandaman de ki size fanmiy lan, gen de moun ki resevwa, you know, 1000 dola food stamp, gen de moun ki resevwa 800 dola, sa depan kijan yo fè kalkil la, men yo ba w kat la, avèk kat la menm jan w al nan market, w ale avèk kat la, se kòmsi se lajan li ye. W al nan market, w achte nenpòt ki manje ke w vle. Ok? E mwen di l ankò, asistans medikal, ou ka gen asirans ou nòmalman pou ale lopital. E kèlkeswa klas ke w vle, klas anglè, klas computer, w konprann sa vle di lekòl ou ta vle ale, depi w al nan òganizasyon ki bay kou sa yo, gratis ti cheri, ou kapab pran klas sa yo. E youn nan bagay ke nou vle di w, ou menm k ap tande la, e se sa m di a tout moun ki nan isi. Depi w kite peyi w, ou deplase w vin la, fò w mete yon lòt pozisyon sou do w. Sa vle di ke se pozisyon de moun ki nan lagè, w ap batay. Sa vle di ke ou pa ka kite Ayiti nan eta Ayiti ye la pou vin la epi w ap fè parese. Depi w vin la, fò w mete gason sou ou, fò w mete fi sou ou pou di m ap batay. Anglè a, premye batay ke w pral fè se avèk anglè a. Mwen di tout moun, depi w vin nan peyi a, si w pa t janm te fè karate, se le jou ke w pral fè karate avèk anglè a. Piga ou entimide, paske youn nan bagay frè nou a sè nou pa bò isi fè, guess what? Depi w fè sa, w kòmanse di good morning, yo kòmanse ri w. Lè yo ri w, sa sa vle di? Sa dekouraje w, w vin pè pale. Ok? Sa m bezwen klè pou nou konn sa. Pa kite pesonn moun entimide w. W ap pale anglè a, ke l anglè a mawon, ke l vè, kèlkeswa koulè l ye a, w ap pale l, w ap pale l jiskaske l pran bon koulè a. Èske l klè? M pa tande nou, èske l klè? Yes, yes. Pa kite moun entimide w, paske gen anpil frè nou ak sè nou, e sa yo fè. Yo entimide w, depi w fè sa w eseye di de mo a, epi yo gentan voye w jete. Epi sa dekouraje w, w pa janm pale. Nan peyi sa, ok, si w bezwen fè pwogrè, fò w ka pale. Yes, gen djòb ke w ka, lè w fèk kòmanse, gen yon seri de djòb ou pral fè, ou pa oblije gen anpil anglè. Men, ou p ap rete. Si w te kòmanse nan nivo 1, fò chak mwa ou santi ke w ap mache de nivo 1 a nivo 2 a nivo 3. So, anpil nan nou, nou fè anpil tan sou Facebook, nou fè anpil tan nan TikTok. Kounye a lè w vin nan peyi a, guess what? Gade tout videyo anglè yo, se yo pou tande sèlman. Otan ke w kapab elimine bagay kreyòl yo pou w ka tande plis anglè. Paske tan ke lang se konsa l ye, tan ke w tande l, ou tande l, ou tande l, ou vin konprann li pi byen. So, m ap envite nou tout ki la, fòk nou enskri nan klas anglè. Ok? Pa genyen ni de, ni twa chwa, fòk ou batay ak anglè a. E si w pa t konn fè karate, fò w fè karate a anglè a. Ok? Otan ke sa depann de ou menm, fò w fè karate avèk anglè a. Paske lang lan enpòtan pou ou menm. Klas computer, depi w nan peyi an, nou wè se yon mond dijital ke n ap viv. Tout bagay se nan computer ke l fèt. Depi w nan peyi a, fòk ke ou konn computer. So gen klas anglè, gen klas computer, degaje nou pou nou pran l. Erezman pou nou menm ki vin la a, kat travay nou pral vin rapid.